bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade nou an. Jodi a se yon gran plezi pou ke nou pote videyo sa pou ou, pou ke nou prezante w sijè sa. E menm jan ke ou konnen li toujou ye a, nou toujou pote sijè ki enteresan, sijè ki itil, sijè ki edikatif. N ap di ou menm ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl sa ke w sou li w ap gade videyo sa, nou felisite w. Nou di w ke ou menm ou te fè meyè chwa, se meyè desizyon ke w te pran. Byen avan ke nou antre nan sijè a, ou menm ki ap gade videyo sa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap di w fè sa kounye a, paske gen enterè pou fè sa. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, peze ti klòch la. Kounya la. Trè byen. Konsa, w ap jwenn notifikasyon tout videyo yo. Jodi a, tutoriel ke nou pote pou ou se fason ke ou menm ou kapab verifye ki kantite vi ansanm avèk è de vizyonaj ke ou fè pa jou. Nou konnen ke gen anpil moun, anpil youtubè ki toujou nan konfizyon ansanm avèk tèt yo. Yo pa ka konnen, yo pa ka detèmine, yo pa ka idantifye ki kantite vi avèk è de vizyonaj ke yo fè pa jou. Ebyen, e nou ap di w, jodi a ou jwenn solisyon ansanm avèk pwoblèm sa. Tutoriel sa ke nou pote pou ou jodi a, se sa ke li ap montre w egzakteman. Pou ou menm ou kapab idantifye antanke youtubè ki kantite vi ansanm avèk è de vizyonaj ou fè chak jou. Pou ke ou kapab verifye sa, sèlman nou prale nan yon navigatè wèb. Men mwen menm, mwen ap fè sa nan Google Chrome. M deja nan Google Chrome nan la, mwen ap jis antre ladan. E nan Google Chrome nan, nou ap tape www.youtube.com. Sa se paj la ki ap download. Paj la ap download. E osito ke paj la li menm nan fin download, nou ap tape sou ti foto pwofil nou an ki nan pati siperyè dwat ekran. Epi n ap tape sou sa ki an twazyèm pozisyon, ki se Creator Studio. Li ap voye nou dirèkteman nan YouTube Studio. E nou tape sou sa ki an twazyèm pozisyon, ki se YouTube Studio. Kounye a la, sa nou pral fè a, se nan pati goch ekran li ye kounye a. Kounye a, nou ap voye zye nou nan pati goch ekran. Nan pati goch ekran, e menm ti foto pwofil ke nou te wè nan pati siperyè dwat ekran, nou ap wè menm ti foto pwofil sa nan pati siperyè goch ekran. Men, a la sèl diferans, anba foto pwofil sa, nou ap jwenn yon meni vètikal. Meni vètikal sa, nou prale nan sa ki an katriyèm pozisyon an. Nan sa ki an katriyèm pozisyon an, li menm li se ikon danaliz, ikon analitik, ikon statistik. Sa se li menm ki la. Wè sa li menm ki la, nou ap antre ladan. Nou antre ladan, nan meni vètikal la, ki nan pati goch ekran, nan sa ki an katriyèm pozisyon an. Wè, done analitik. Ikon done analitik la, nou antre ladan. Lòske nou antre ladan, li ap ba nou yon fenèt konsa. Men m ap di nou, an jeneral, done analitik yo sou YouTube, yo bay yo pou 28 dènye jou yo, osinon 48 è. E nou soulinye sa pou se vrèman enpòtan. Wè, sa ki parèt la, vi, yo bay kantite vi. Kòm li an fransè, li parèt vi. E durée de visionnage la, li eksprime an è la, w ap wè ke li parèt la. Epi abòne. Abòne sa ki parèt la, sa se pa abòne m egzat, sa se abòne ke m fè pandan 28 dènye jou yo. Wè, m fè plis ke sa. Epi sa li menm nan se durée de visionnage la. Ou kite sou durée de visionnage la, epi ou ale anba. Kote ki make voir plus la, e w ap klike sou li. Li ap voye nou dirèkteman nan yon lòt paj. E yon paj ki ap ba nou done analitik la de manière plus avancée. Ok. Lòske nou fin parèt la, nan pati, nou, kounye a nou prale nan bò dwat la. Nan bò dwat la, wè sa ki parèt la, e kote ki make dat la. Kote ki make dat la, w ap wè, gon meni orizontal. Nan meni orizontal sa, lan sa ki avan dènye a, kote ki make dat la, men li la. Kote ki make dat la, nou ap antre ladan. Nou ap antre nan dat la. Nou tape sou li, nou antre ladan. Se la, dirèkteman nou pral jwenn done analitik e pou vi ansanm avèk è lan pa jou. Kounye a la, si nou bezwen wè l, wè kote ki make 28 la, nan pati sa ki make pou 28 dènye jou an, sa vle di rezilta yo pral bay nan done sa, kote nou tape pou sou dat la, enfòmasyon pral ba nou an, l ap ba nou pou 28 dènye jou. Si nou bezwen wè enfòmasyon sa yo pou depi lè chanèl YouTube nou an kreye, nou ap klike sou ti flèch la. Epi nou li ba nou yon meni deroulan. Epi nou ap chwazi depi toujou. Nou ap chwazi depi toujou. Sa vle di depi dat e chanèl YouTube nou an li nan li egziste, y ap ba nou tout vi ansanm avèk è de vizyonaj la pou depi nou ap monte. Nou ap monte. Lòske Lòske w ap wè nou parèt la, li ba nou nan total la, nan pati sa la, nan pati sa la, premye a, sa se dat la. Sa se dat la, epi apre sa yo ba w vi a, e an twazyèm pozisyon yo ba w dire de vizyonaj la. An katriyèm pozisyon, yo ba w dire mwayèn de vizyonaj. Men sa ki enpòtan, objektif videyo a, se fò w wè kantite vi ke ou fè pa jou ansanm avèk dire de vizyonaj ke ou menm ou fè pa jou. Ok. W ap wè. W ap wè la li menm nan, yo ba ou kote k make total la, dat nan la, 11 jiyè, 10 jiyè, ensi de swit. Epi w ale pou chak dat yo, yo ba w done ki koresponn ansanm avèk yo, vi ki koresponn pa jou pou chak dat e dire de vizyonaj ki koresponn pa jou pou chak dat. Se konsa ou kapab verifye ki kantite vi ke ou fè pa jou e kantite dire de vizyonaj ke ou fè pa jou ki eksprime an è. Tout moun ki t ap gade nou e tande nou avèk anpil atansyon, sa vrèman fè nou plezi. Ou menm ki renmen fason ke nou te devlope sijè a e prezante videyo a, nou ap mande w pou ke ou menm ou kapab like videyo a kounya la. E pa bliye subscribe. Subscribe e pou e aktive notifikasyon an pou ke ou menm ou kapab jwenn plis videyo. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi ke ou jije li enteresan pou ke yo menm yo konnen sa tou, pataje l ansanm avèk li. Fè sa kounya la. Ciao. À la prochaine.